Atake Bondye. Bondye vle moutre fanm nan se li k fè pwovizyon an. Paske kite m di w yon bagay, kèlkeswa jès yon moun fè avè w, e Bondye k touche kè l. Gade moun bò kote w la, di l sa, di l se Bondye k touche kè l. Di l sa. Ebyen, gen diskisyon k pete pandan pastè ap pake machin li bò legliz la, zenglendo rale zam, yo mete nan zòrèy pastè a. E gras a Dye yo pa tire l, epi yo mete l atè, yo pran machin nan, l ale. Pastè a gon strès ki anvayi l, fanmi l ki t ap viv laba, yo di misye rantre rapid, si n kite w Ayiti w ka mouri. Epi misye vwayaje pou yon ti tan, epi lè l rive fanmi an fè presyon sou li, madanm li ak pitit li, yo di dezòmè nou poko vle w tounen nan peyi sa ankò. Vwala ke pastè a rete, epi fanm nan ki te konn resevwa yon ti pwovizyon chak vandredi, li pa gen espwa ankò, li pa gen moun k ap ba l pwovizyon an. E nan espas sa, fanm nan pral reyalize Bondye se yon Bondye ki fidèl e li fè entèvansyon l a tou moman. Amèn. Mè byeneme, kèk fwa, Bondye vle fè wout pou moun k ap loure l, men Bondye bezwen w retire lespri w sou matant ou. Li bezwen w retire lespri w sou tonton w lan. Paske ou wè sa matant ou a tonton w ap fè pou ou a, Bondye ka fè l pi byen pase yo. Amèn. Ba moun bò kote w la lanmen, di l sa, di l Bondye ka fè l pi byen pase fanmi w yo. Madanm nan abandone, li kriye, li jene, li di Lesenyè, pastè a k ap ede m, konsa w kite l deplase. Kounye a sa m pral fè ak timoun yo? Kòman bagay la ye pou mwen? Nan twazyèm jou, madanm nan pa wè espwa, li pa wè sa pou l fè ak timoun yo. Epi d'une façon farouche, Bondye pral fè yon entèvansyon ekstraòdinè pou fanm nan, pou Bondye moutre l se Bondye li ye. Pandan madanm nan ap kriye avèk timoun yo, epi l santi, li tande la voix de Dieu ki di l, sa w gen w plenyen konsa, se Bondye m ye, m fè pwovizyon nan dezè a, sispann kriye, sispann plenyen, sa k fè w pa leve w pa chante pito, sa k fè w pa leve w pa ban m glwa pito, sa k fè w pa leve w pa loure pito, nan moman detrès sa pou Bondye di madanm nan loure, si madanm nan pa gen lafwa, li te ka twouble lapè Bondye avè w. Men byeneme, gen bagay Bondye mande w pou w fè, ou mèt fè l menm si w pa konprann li. Lapè Bondye avè w. Paske depi e Bondye ki mande w pou w fè l, li gen yon rezilta pozitif dèyè l. Amèn. Epi pandan madanm nan ap chante, l ap bay Bondye glwa, epi yo di nan jou samdi a, gen 3 nèg ki sot travay, nèg yo chaje lajan nan pòch yo, nèg yo ap fè lè pou y al nan sinema. Epi pandan nèg yo ap pase bò koridò a, yo tande fanm nan k ap priye, yo tande fanm nan k ap chante, k ap bay Bondye glwa. Epi fanm nan ap chante, mwen espere Bondye va voye kòbo a nan mezon mwen. Yo di pandan fanm nan ap chante konsa, nèg yo pase bò fenèt la, yo voye zye yo, yo wè madanm nan ak de men anlè ak timoun yo k ap di, mwen espere Bondye va voye kòbo a nan mezon mwen. Nèg yo di moun pwotestan sa yo se yon bann moun fou yo ye. Gade madanm nan eta l ye pou l ap di Bondye pral voye kòbo. Depi kilè Bondye te konn voye kòbo konsa? Jodi a madanm sa nou pral fè l fou. Nèg yo di nou konn sa n ap fè. Gade mesye kanpe bò fenèt la, retire yon 50 dola nan pòch nou epi glise l nan fenèt la. La konn se Bondye k voye kòbo a epi n a wè kisa l ap fè. Epi nèg yo rale bous yo, yo retire yon premye 50 dola, yo glise nan fenèt la, epi gen 50 dola sot tonbe, madanm nan pap li pran 50 dola, li di mèsi Seyè paske w voye kòbo a, kontinye voye kòbo Seyè, paske w konn voye kòbo. Pandan l ap di sa, epi nèg yo tonbe ri, nèg yo di moun pwotestan sa yo tèrib, men madanm nan kwè se Bondye ki voye 50 dola vre ba li, yo di bon ann fè l fou nèt, voye yon 100 dola kounya, epi nèg yo rale yon 100 dola. Yo rale yon 100 dola, yo glise nan fenèt la. Madanm nan pran 100 dola a, li di mèsi Seyè, paske w konn voye kòbo, ma 150 dola, kontinye voye kòbo a Seyè. Nèg yo ri, toutotan nèg yo ap ri, nèg yo ap lage kòb, nèg yo ap ri, madanm nan ap pran kòb, l ap bay Bondye glwa, epi nèg yo ap lage kòb. Lè nèg yo fin lage tout kòb ki nan pòch yo, nèg yo pa wè ankò. Nèg yo di, a mesye, ann kite pwotestan tèt pati sa. Nou pa gen kòb ankò pou n fè l anraje nèt. Ann kite l, ann kite l. Epi lè nèg yo vire, yo prale. Pandan nèg yo ap depatistans, epi gen youn nan nèg yo ki gad lòt de nèg yo. Li di, mesye, ban m di nou yon bagay. N ap di madanm nan sòt. N ap di madanm nan Bondye l la pa konn voye kòbo, nou pi sòt pase fanm nan. Nou pi anraje pase madanm nan, paske Bondye pa t ap janm desann pou l vin voye kòbo a, se toujou yon moun li t ap itilize pou l voye kòbo a. Amèn. Amèn. Epi misye di nèg yo, mwen pou jan m konnen m di. Madanm nan pran prèske 650 dola nan pòch mwen sèlman, san konte sa l pran nan pòch nou. Misye di, sètènman, jodi a, Bondye moutre nou ke l konn voye kòbo. E m sezi wè se mwen menm, malgre eta m ye a, pou se mwen k sèvi de kòbo pou fanm sa. Sa moutre m byen ke si Bondye ka itilize m pou l delivre sèvant li an, si mwen m remèt Jezi lavi m, li ka fè yon mirak avè m tou. Amèn. Amèn. Epi misye di nèg yo, apati de jodi a, si nou vle rete dan lemond, nou mèt rete. Men mwen menm m ap konvèti e m ap bay temwanyaj sa tout kote m pase pou m di se kòbo m te tounen ki fè yon fanm te manje, e se sa k fè m t aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl mwen. Men byeneme, Bib la gen rezon lòske Bib la di, Quand Dieu approuve l'avoir d'un homme, il dispose favorablement même ses ennemis à son égard. Kite m di w bagay, gen de bagay ou wè k ap pase nan vi w kounya, ou p ap janm konprann li. Gen de imilyasyon ou wè fanmi w ap ba w kounya, ou p ap janm konprann li. Gen de desepsyon ou wè w ap pran kounya, ou p ap janm konprann li. Gen de moun k ap lave dan sou ou kounya, ou p ap janm konprann li. Men sèvitè a konprann sa, li chante, l di, pi devan, mwen va wè Jezi nan glwa l. Pi devan, m ap konprann pouki. Pran kouraj, frè m, fè kè w kontan, paske yon jou, gade moun bò kote w la, ba l lanmen, di, yon jou w gen pou konprann, yon jou w gen pou konprann, ou gen pou konprann yon jou poukisa yo t ap pale w mal konsa, ou gen pou konprann yon jou poukisa yo t ap kritike w konsa, ou gen pou konprann yon jou poukisa yo t ap lave dan sou w konsa, yon jou, alelouya, m ba w garanti, ou mèt kwè m, o non de Jezi de Nazarèt, yon jou y ap bezwen pou yo pale w mal, y a chache manman yo, y a chache papa yo pou yo pale w mal, paske dosye a, li gen pou l chanje. Ba moun bò kote w la lanmen, di, dosye m nan gen pou l chanje, dosye m nan gen pou l chanje. Bagay la pa ka rete konsa. Pwovèb kreyòl la di, yon jou pou chasè, yon jou pou jij. Se kwe kwa di Leseyè, jou m nan ap rive kanmenm. Oh alelouya! Mwen vin di w aswè a frè m, pran kouraj si w wè y abandone w, pran kouraj si w wè yo imilye w, pran kouraj si w wè pwotestan legliz pa vizite w ankò, pran kouraj si w wè yo pa vin priye avè w, pran kouraj si w wè yo pa pase bò lakay ou. Dayè kite m di w bagay, pito pyès moun pa antre lakay ou, men Lepè, Lefis, Lesentespri, yo antre anndan kay ou, paske m reyalize lè Ayisyen antre lakay ou se tripotay y al fè. Lè Ayisyen antre lakay ou, se konnen y al konn afè pou yo pale w mal. Men lè se Jezi k antre, li chanje. Gade moun bò kote w la, di Leseyè pral chanje bagay yo pou ou. Di l gen lafwa, tande frè m nan. Gade, di l m ankouraje w aswè a. Pa kite pwoblèm fè w pa louwe Bondye. Kale je l nan je l, di, hey, janbe pwoblèm nan. Amèn legliz la, amèn legliz la. Gen moun k ap kriye pou pwoblèm. Ou pa bezwen kriye pou pwoblèm. Nan mitan pwoblèm nan, gade Jezi. Nan mitan pwoblèm nan, gade lakwa. Dayè, m ap di w bagay, gen de pwoblèm ki tonbe nan vi w, ou pa ta ka sipòte pwoblèm nan. Se Jezi k mete yon vitamin. Se Jezi k mete yon onksyon spesyal. Se Jezi k fè yon gras spesyal. E sa sèvitè a di wi, menm lè tout bagay vle tonbe, mwen gade Jezi, mwen kanpe. Lè kouraj mwen ta vle febli, kisa? Mwen jwenn sekou. Amèn. Gade, gade moun bò kote w la, di gen sekou lè w ap louwe Bondye. Gen sekou lè w ap louwe Bondye. Gen sekou lè w ap adore Leseyè. Gen sekou. E aswè a m vin di w, mwen gen garanti, si lavi w t ap pase mal, lavi w ta pase mal deja. Amèn. Alelouya. Si w t ap gaspiye, ou ta gaspiye deja. Ou ta gaspiye depi an 2010. Ou ta gaspiye depi an 2011. Amèn, amèn, amèn. Ou ta gaspiye 12 janvye. Ou ta gaspiye anba kidnapè yo. Si Bondye pa bay ou, ou la toujou, ebyen pa gen anyen la k pou fè m pè. Paske sa m pase yo, yo pi rèd deja. Konbyen moun sa w pase pi rèd deja la, hein? Gade moun bò kote w la, di sa w pase a pi rèd, sa w pase a pi rèd, a pi rèd. Ou pase nan mitan malfektè, ou pase nan mitan wongatè, ou pase nan mitan fanmi mari w yo, ou pase nan mitan fanmi madanm ou yo. Donk, yo pa t ka manje w. Se pa ti malfektè nan tabak pou vin manje w. Lapè Bondye avè w wi. Gade, yo mèt sou dlo rele anmwey, yo pa ka manje w. Yes, ou mèt chita, yo pa kapab, yo pa kapab, yo ka pale m mal, men yo pa ka manje m, yo ka fè tripotay, men yo pa ka manje m, yo ka kritike, men yo pa ka manje, yo ka lonje dwèt sou mwen, men yo pa ka manje m, yo ka di m se bon, men yo pa ka manje m, yo ka bay manti sou tèt mwen, men yo pa ka manje m, yo ka fè yon bonèt met sou tèt mwen, men yo pa ka manje m, yo ka twaze m, men yo pa ka manje m, yo ka wè m yo krache, men yo pa ka manje m. Dayè sa yo pa vle wè.